pale de nèg sa pitit, ou nan telefòn sa ou pa janm kwè si gon moun la, ou kite m la tankou se yon envizib wi, genlè pito m koupe tèt mwen ou ta wè si m la. Ok kouzin, an nou pale, talè m kite, m bay vag. An palan de sa, kisa w fè maten an la a? M pa fè anyen non boo, wè m pa fè anyen. Ou pa fè anyen? Non. Se ke m chita la, ou vin chita devan m la, anyen pa regle menm. Ou pa wè nèg sa pran lespri w? Li pran tèt ou. Ah kouzin pa fè sa. Ou konnen se sèl li m gen fò m ka pale ansanm avèl. Sèl ou gen? Bon kilè w ap kite nèg sa menm? Sa w ap di konsa? Se ke ou m panse ou te ka la pou ban m konsèy tou pou m kanpe nan menm kan ansanm avèk papa m? Mwen menm sans nèg sa m pa renmen. Nèg sa gon vye vye modèl penyen. Epi tou, pa nèg sa e nan tenten l ap pase w, ou santi nèg sa renmen w? Ki avni w santi w ap gen a nèg sa? Ou pa ka wè sa, e mwen menm ki pou konnen, paske se mwen ki pral ret ansanm avèk se pa ou menm. Fè je chèch. Bon m pa janm wè gwosè ou gen depi lè w ak nèg sa. Li men kòman pou m fè gen gwosè? Bon n ap ban m pwoblèm anndan kay la pou m gen gwosè. Ki pwoblèm? Bon mwen m santi nèg sa menm kòb li pap ba ou. Menm kòb li pap ba ou. Lè m pa gen nesesite kòb, m pa pran kòb nan men, paske papa m la pou mwen. Ki fanm ki pa gen nesesite kòb? Tout fanm gen nesesite kòb men mwen m pa plase pou menm jan ansanm avèk lòt yo. Kadilak te di m sa nan mizik la wi jan bèl bèl kiyès wap kite bèl pou ou. Kouzin ann kite dosye sa ok. Ki dosye pral gen ou menm ou gen pwoblèm menm ou wè sa tonton m ap di a se vre tonton m se byen lap pale byen lap pale pou ou ou menm ou chita la nèg sa yon vye ti cheve an sa w pral manje wè kolè li lè l gwòs ou e ti cheve w pral manje ti cheve kòde yo. Sak di w li pa gen anyen. Radòt li pa ba w kòb m santi nèg sa pa ba w kòb. Li pa ban m kòb m pa mande l kòb. Pa mande l kòb. Paske papa m la pou mwen. Wè nan jan m wè ti grimas sa m pa kwè l ap travay. Fòse ka ou sa se l eskize radòt. Kòman tap jete m tou, met sou sa ankò. M di w sa deja w fin panse ka ou sa se lò. Ale! Manzè genlè panse ka li sa son bagay. Bon m di w menm lè m pa ka rete la m ap jwenn lòt kote pou m rete. An gen lòt kote pou ale, ale! Wè frekansite sa w fè avè m nan w pap janm fè avè m ankò. Mwen ki di w sa. Kòman w ap bat mwen anndan? M bat ou menm wi. Eskize. Radòt. Wè fi sa panse ka li sa son. Bagay. Li ta fin panse Kalisa son bagay. Genlè panse si m ale m pap jwenn kote m rete. E bagay mezanmi, istwa. Lè nèg ou sa, wè nèg ou sa, li gen pi bon an kenbe nan men. E tèt ou pou l boule. E tèt li pou l wont. Nèg malere sa pye chèk. Bagay ou sa. Istwa, li fin panse son afè li ye. Kat envitasyon ou kap jwenn. Kat envitasyon, kounye a fanm tankou yo. E ou yo ta pral ba l bag, fin panse. Dwèt ou ap rete l chèch li pran dife tankou se bagay si se bag wap tann. Ret ak ka w tande.